kache, sa vle di nou wè gon bagay ki pa bon ladan l. Pou kounye a jan l ye a, se mesye a k ap, nou ta di menm pou wè jan li pa bon. I really don't like it. It's no good. Okay, son. You can come in. You can come in. Come in. It's not nothing. You can see. Come in. Wow, this is the inside. So, e la nou pataje pou nou tout. Egzakteman. Nou abitye. Si se penti ke m kòmanse tablo, m kòmanse, men m poko fini. Sunrise, lever du soleil, He started some paintings. Coucher du soleil, lever du soleil. Sa ke Ki kote nou fè manje? Where do you cook? Se la ke m pral wè si m ap, paske m gon recho ke m achte pou yo, men m pa vle bay pwoblèm. Zafè m pale avèk Mike. Se, yeah. Pou m wè si m te ka fè yon ti kwizin. Nou bezwen yon ti bagay devan pou yo. Devan la. Paske recho a deja la, desele m ap pote l pou yo. Ok. Avèk manje. Ok, men m pa vle ti recho a gaz. Paske se avèk bwa yo fè dife, yo fè manje, gen lapli, gen de lè timoun ap soufri pou manje. Donk, si ke mwen te ka met men avèk Mèt Claude, avèk Bondye e avèk Life in Haiti, kisa nou ta renmen m fè? Kisa w ta renmen? Kisa ki ta fè kè w kontan? Kontan. Kisa w ta renmen fè? Pou kè w ta kontan pou timoun yo? Kisa k ta fè kè w kontan? Ou ka pale, cheri. Pale non, kite l pale avè w. Kisa w ta renmen fè kè w kontan? Kite l pale. Madam, se byen. Ou ka fè sa w kapab. Ou ka ede m. Paske ou kapab. Non, men cheri, kisa w ta renmen? Èske si m ka fè w jwenn yon break pou al Ozetazini, menm si se pou yon mwa, 2 mwa avèk timoun yo, èske sa te ap yon bon men pou ou? Li ta bon pou mwen. Solisyon pwoblèm se mari m ki pwoblèm, ki pa vle ale. Kounya wè sè a konnen l e kounya m ap konnen l tou. M pa dakò pou sa, li pa bon. Paske timoun yo, wè li deplase la, sè a deplase la. Se paske li pa vle ba nou bagay. Mwen menm m ap mande de seri de kesyon, nou bezwen yon rezilta ki pèmanan pou timoun yo. Gad jan Bondye beni nou a enpe bèl timoun. Cheri, timoun yo bèl. Gad, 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 gade. Gad, gade nan sitiyasyon yo ye, mezanmi. Epi n ap kache, sa vle di nou wè gon bagay ki pa bon ladan l. Pou kounya jan l ye a, se mesye a k ap, nou ta di menm pou wè jan li pa bon. I really don't like it. It's no good. You cannot determine these kids' life no matter. Yeah, epi yo ap grandi, tande m. They're getting big. You gotta make a decision for them and not simply for you guys. I can beg the world to bring some assistance. M ka mande lemonn pou m vini a yon ti asistans la. Men la, Se pa sa k rezilta. Se pa sa nou kapab jwenn plis ke ti sa ke nou rezilta ke ti sa. Oubyen si ke nou menm nou vle rete isi, poukisa nou pa rive nan èpòt la epi remèt yo a leta Ozetazini? Se sa nou menm n ap rete wè tout bagay tout dam nan. Se ou menm. Wè li vle ede timoun yo se byen. Men wè Epi nou menm nou retounen nou ka viv nan sitiyasyon. Nou ka viv men timoun yo nou ta renmen retire yo. Grann nan sitou kote bezwen. Si nou vle viv ansanm nou ka pi viv ansanm. Nan ki eta li soti? What state? Boston? Boston, Massachusetts. Ou gen frè e sè? Wi. Have brothers and sisters? Ki laj ou? Li gen twa frè. Ki laj ou? 42 an? Ou pa twò gran. E ou toujou jèn nan figi. Wi, wi. Èske nou ap wè si ke moun ki ap gade yo ka beni nou avèk tikè pou retire timoun yo nan sitiyasyon ke yo ye a? Atis mwen, nou vle fè yon bagay definitif. Mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen. Tande, paske sitiyasyon sa a.